Fanatik foutbòl lan e fanatik Swanky Foot, detay konsènan de Cristiano Ronaldo. Ebyen, avan ke nou bay detay la, n ap mande w pou abòne, pou pataje videyo nou yo e pou kite kòmantè. Ebyen, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, communément appelé Cristiano Ronaldo oubyen CR7, ebyen Cristiano li menm k ap fè anpil pale de li nan Al Nassr. Ebyen, nou konnen ke yè ekip Al Nassr a li menm li bat ekip Al Khaleej 3 a 1, ebyen Cristiano li menm li ta pral make yon double, ebyen Mané li menm li ta pral fè lòt grenn gòl la ki ta pral pèmèt ekip Al Nassr a li menm li kalifye pou final lan e Kings Cup. Ebyen, nou konnen ke ekip final la li menm se pral ekip Al Nassr a ki pral fè fas avèk ekip Al Hilal la. Ebyen, fanatik Cristiano Ronaldo, ebyen fò m di nou ke Cristiano Ronaldo li menm pou sezon sa, Cristiano li menm li jwe 39 match e li make 38 bi e li fè 12 pas desiziv e Cristiano Ronaldo li menm li pran 4 katon jòn e li pran yon katon wouj. Ebyen, fò m di w ke fanatik Cristiano e fanatik foutbòl, Cristiano li menm l ap byen debite anndan ekip Al Nassr a. Ebyen, fò m di nou ke sou 39 match, epi li menm li fè 38 bi. Ebyen, fò m di nou ke Cristiano li menm ap fè anpil pale de li an Arabi Saoudit. Ebyen, fò m di nou, nou konnen ke Cristiano li menm o gran randevou. Li gen pou l dispite sa ke yo rele Koup d'Ewop la. Ebyen, nou konnen ke Cristiano li menm, si tout fwa ke Cristiano ta arive pran Koup d'Ewop la, ebyen, fò m di nou ke Cristiano li menm, li kapab Balon d'Ò, menm lè ke li p ap jwe nan top 5 chanpyona majè yo, men nan peyi Arabi Saoudit, Cristiano li menm, l ap byen pase anndan Al Nassr. Ebyen, nou konnen ke gen anpil moun nan k ap di konsa ke sa se chanpyona chamo, men nou konnen ke depi ke se jwèt li ye, depi ke gen plizyè moun k ap gade yon kote, ebyen, enfliyans lan li menm l ap rive nan jwèt la. Ebyen, fò m di nou fanatik Cristiano, ebyen, kontinye sipòte jwè ke ou renmen an. Ebyen, n ap mande w si ke ou renmen Cristiano tout bon vre, kite sa nan kòmantè a. Se te zanmi pa w, Swanky Foot, n ap kwaze pou yon lòt videyo.